Welcome to the Voice of America in Creole. Bonjou tout moun. Mwen menm, se Serge François Michel k ap envite n koute emisyon kreyòl nou pou jodi vandredi 30 oktòb 2020 an. Zoupenzoup. Bagay yo zoupenzoup. Envite nou nan emisyon jodi an sou Lavwadlamerik se Jean Wilkens Jean Pierre. Non atis li se Zoupenzoup. Zoupenzoup, byenvini nan espas Lavwadlamerik. Mwen salye tout oditè, oditris Lavwadlamerik e se yon plezi pou m sou plato a ansanm avè w Serge pou bon travay w ap fè e ou konnen ke depi m kapab la, gen bagay nan dyakout mwen, m pral mete pou tout fanatik yo k ap tann yon bagay. Ou kòmanse gen kèk ane deyò a, sou mache a kòm atis, ki dènye reyalizasyon w? Bon, aktyèlman la, nou nan pèlen, e lè n pale, mwen menm vin avèk yon tèks mwen, mwen soti kounye a, li rele Pèlen 2 tèt. Pèlen 2 tèt se youn nan tèks mwen ekri e m fè piblikasyon an 17 oktòb e m ap travay sou videyo a k ap soti 18 novanm. Pèlen an se gouvènman se yon pèlen li ye ki koz ki mete tout enstabilite, ensekirite, kidnapin, e mèsenè antre sou teritwa nou, fè tout sa yo vle. Nou pale de opozisyon ankò ki se yon lòt gang ankò, ki pa gen okenn pwojè, okenn vizyon, ki vin koz ke Ayiti vin rive nan moman tout moun nèt vanse gen zam e nou vin wè ke chèf gang ranplase lapolis, se kòmsi se Babekyou ki ranplase direktè lapolis la. Lè w di ni gouvènman ni opozisyon antre nan gang, èske w vle di ke nan krim k ap fèt yo, gen nan yo se pou gouvènman an, gen nan yo se pou opozisyon an? Tout sa k ap fèt yo la, se yon istwa li ye. Se tout nèg ki te nan pouvwa a, se menm yo menm ankò k vin nan opozisyon. Sa vle di, nèg sa yo pa gen okenn vizyon, pa gen okenn bagay, yo pa vle bay jenès la chans yo. Sa vle di, lè w pale de opozisyon, se menm gang yo k ap fonksyone. Lè yo pa nan pouvwa, se yo menm ki vin nan opozisyon. Sa vle di, pye kòkòt a Figaro, se menm yo menm nan. Sa vle di, lè yo menm yo pran pouvwa, pral gen yon gwoup nan yo tou ki pral antre nan opozisyon. Se menm yo menm ankò k pral fè menm krim yo menm, a pa gen a soti de la. Sa vle di, reyalite k vin genyen an, nou pa ka konprann jous kounye a la, w ap wè ke masak ap fèt nan Lasalin, moun ap kidnape 24 sou 24, e w ap wè ke gang miltipliye, w ap wè ke ministè afè sosyal bay legalize gang, ministè afè sosyal, minis afè sosyal la legalize G9, sa vle di reyalite k vin genyen an se yon bagay ki konfime, afime pa Jovenel Moïse ki vin koz ke ni, e pa sèlman Jovenel Moïse non, ni opozisyon ki vin koz ke tout moun sa ap mouri an Ayiti. Se tout bon di sa ministè afè sosyal legalize gang? Wè, ministè afè sosyal legalize G9, legalize G9, bay nèg yo papye pou yo fonksyone antanke gang. E nan ki kategori biznis li mete yo? E ki kategori, kategori biznis yo se fè kidnapin, w ap wè avan yè la nou gon foutbolè yo kidnape l, fè kidnapin ni pou opozisyon, fè kidnapin ni pou gouvènman an. Sa vle di, ni opozisyon an, ni gouvènman se de chèf kidnapin. Èske ou gen yon videyo k ap soti kounye a? Yè m ap travay sou Pèlen 2 tèt, m konnen w ap fè popilasyon an, kominote a, tout moun yo tande Pèlen 2 tèt. M ap travay sou videyo a 18 novanm pou l kapab soti, epi reyalite k vin genyen an pou mwen menm antanke atis angaje, pou m angaje m, pou m ke pase reyalite k vin genyen an la, yo ap kreye tout estrateji pou tout jèn ki ka batay pou peyi a, w ap wè yo fèk fiziye anpe etidyan la an Ayiti, sa se yon bagay sa nou pa konn kote n pral ansanm avè l, e mwen menm m pral soti videyo a, e m mande popilasyon an ankouraje mwen nan sa m ap fè a, reyalite k vin genyen an, mwen menm m p ap abandone, se batay fyèl san kè. Èske ou ka raple oditè yo pakou ou fè deja kòm atis? Mwen se Jean Pierre Jean Wilkens, non atis mwen se Zoupenzoup. M kòmanse nan domèn atistik depi an 1999, m ap milite an Ayiti. M te gen yon twoup teyat ki te rele Twoup Sipriz. M te konn fè teyat de ri an Ayiti. M bay moun fòmasyon pou teyat. Apre sa, an reyalite k vin genyen an, m patisipe nan plizyè aktivite ki fèt an Ayiti, jwe nan diferan televizyon, Telemax, Televizyon Karayib, Televizyon Nasyonal. Apre sa, patisipe nan konkou nasyonal. Epi m vin gen chans, m te lanse premyè videyo m ki te nan sal konferans ministè de la kilti. Epòk sa, se te Eddy Lubin ki te minis kilti. Apre sa ankò, mwen vin resevwa lèt envitasyon. M al reprezante Ayiti Hollywood an 2010. M te rive nan semifinal. An 2015 ankò, m te retounen Hollywood, Los Angeles, California. M te chanpyon antanke nan kategori pa m nan, nan drama e acting on TV. M te ranpòte 2 meday dò, yon meday silvè. E jous kounye a, m te, lè, pandan m ap viv Ozetazini, m reyalize premye albòm mwen ki se Flanbo nan fènwa, se yon albòm pwezi. Lansman an te fèt ofisyèlman Ozetazini. Aktyèlman la m reyalize anpil lòt videyo, Dènye pwofesi, Batay fyèl 100 kè, Flanbo nan fènwa. E aktyèlman la m gen Pèlen 2 tèt. Pèlen 2 tèt se youn nan tèks kote m mande tout jounalis ki pa gen kòb leta, ki pa gen kòb opozisyon nan men yo, pou yo kapab sipòte tèks sa pou l rive sou popilasyon an, paske angajman an se, mwen menm se atis m pran angajman pa m, men m mande popilasyon an, tout moun ki sou Facebook, ankouraje m pou m kab kontinye ekri ankò, paske batay la se yon batay fyèl 100 kè. Èske w jwenn bon sipò pou fè videyo yo? M jwenn anpil bòy kote pou videyo sa, m poko jwenn sipò a 100%, men 18 novanm, pa gen wout pa bwa, videyo ap soti. E m di tout moun ki ta vle sipòte, depi kòb ou a se yon kòb ou pa pran nan kidnapin, depi kòb ou a se yon kòb ou pa pran nan koripsyon, ou ka sipòte mwen nan 561 860 17 68, 561 860 17 68, Cash App, Zelle, jan w kapab sipòte m nan, sipòte m. Men si kòb ou a se kòb kidnapin, ou pa bezwen voye Zelle ou a. Si kòb ou a se kòb koripsyon, ou pa bezwen voye kòb ou a, paske sa m ap fè a se yon bagay ki pwòp, mwen menm m ap defann peyi m ki se Ayiti. Prezidan ayisyen an sot fè yon diskou kote l mande pou Ayisyen mete tèt ansanm, pou yo sispann nan hing-hang, e pou yo bat pou yo bati peyi an, pou yo fè bèl bagay tèt ansanm ki te mennen nan 1804 la. Kisa w di nan sa? Bon, prezidan an ap toujou fè bèl diskou. Men, èske l te rive dezame Babekyou? Èske l dezame Ti Lapli? Gang sa yo k ap miltipliye a, pou ki rezon l pa dezame yo? Sa vle di se lave men siye atè, prezidan se pawòl l ap bay. Paske priyorite a se bay sekirite, li menm li legalize gang. M ta mwen renmen mande prezidan an, kisa l fè avèk mèsenè sa yo ki te antre ann Ayiti a, kote minis jistis la te bay otorizasyon pou yo kite Ayiti? Kisa l fè ansanm avè yo? Kòb Petwo Karibe a, kisa l fè ansanm avèk moun sa yo? Èske tout moun sa k vòlè kòb Petwo Karibe a, èske moun sa yo, èske yo dèyè bawo, èske yo jije deja? E travay sa pou prezidan fè. Se pa vin bay bèl diskou. Nou abitye ak diskou sa yo twòp. Depi 1804 n ap pran diskou. Kounye a nou bezwen aksyon. Tanzantan, w tande lapolis mete men sou kèk bandi, kèk chèf gang. Èske se pa yon bon mwayen pou mete lapè? Gen anpil moun yo mete men sou yo, oke, lapolis li fè travay. Men m pa ka konprann ke yo konn kot Ti Lapli rete, yo konn kot Babekyou rete, moun Bèlè ap soufri, moun Matisan, moun Lasalin, tout moun sa yo gen pwoblèm. Pou ki rezon dat sa bandi sa yo gen nenpòt dezan, twazan yo pa ka met men sou yo? Bon, an nou tounen pale sou karyè w. Anpil moun te vin konnen w, se te lè w te pran pri Los Angeles la, ou sonje sa? Yeah, m pran yon pri nan Los Angeles, California. M ranpòte 2 meday dò, yon meday silvè. Epi reyalite k vin genyen an, gen lòt konkou mwen patisipe Ozetazini la, e m ap tann swiv yo kijan sa yo fèt. Akoz de pandemi an, konkou a te rete, ki se Masca Got Talent. E nòmalman, moun ki chanpyon yo t ap ba l 100 000 dola ameriken. E jous kounye a m ap pèsevere, kounye a priyorite a la se soti tèks la. Epi m gen yon feyton tou, m ap travay sou feyton an, m gentan soti 2 epizòd epi n ap travay sou plizyè lòt epizòd k ap vini. Ki kote moun jwenn feyton an? Se sou WhatsApp? Non, feyton an li sou chanèl YouTube mwen, Zoup en Zoup, li sou Facebook, WhatsApp, tout kote nèt, tout, depi se branch ki gen o nivo de netwòk yo, yo gen feyton an. Sou non mwen Zoup en Zoup. Di nou ankò ki konkou k ap bay gayan an konbyen mil dola? Se Masca Got Talent, Masca Got Talent, e m t al nan odisyon, m pase odisyon. E yo te vin fè odisyon an nan Florida, e espesyalman nan Miami. Akoz de kowona a, sa on ti jan kanpe, men yo gentan kalifye deja, n ap tann yo rele nou, epi pou nou kapab kontinye batay nan konkou a. Lè ou fè videyo, èske yo gen anpil siksè? E videyo gen anpil siksè, paske reyalite k vin genyen an, mwen menm sa m jwi de siksè a, ou konnen ke atis angaje yo pa jwenn ankadreman, anpil atis angaje abandone kounye a. Mwen menm, m kreye de estrateji pou m fè mesaj yo pase. Popilasyon, lè rive sou popilasyon, yo wè m ap revandike dwa yo. Epi reyalite k vin genyen an, yo menm tou, yo kapab mobilize pou yo soti nan pwoblèm yo genyen an. Paske mwen menm, se travay sikolojik la m ap fè. Lòt aksyon yo, se yo menm ki pou fè l. Èske ou santi Zoup Pen Zoup gen yon misyon espesyal, yon misyon sosyal, pa egzanp? E a 100% m nan misyon depi Ayiti, jous kounye a m toujou ap fè misyon an. Sa se misyon pa m, chak moun gen misyon pa yo nan vi a. Mwen menm m ap fè misyon pa m. An reyalite k vin genyen an, m bezwen leta yo tande sa k ap fèt la. Lè m pale de leta, se tout Ayisyen ki se leta, epi pou nou wè kijan n ka chanje Ayiti. Èske ou gen espwa Ayiti ap rive finalman chanje? Tout tan nou n ap viv sou tè a, sipoze gen chanjman. Paske se lòm ki pou pote chanjman an. Se konsyans pou nou pran pou nou kapab pote chanjman. Lòt jou la, m t ap tande nan fineray responsab sekirite senatè Youri Latortue, Pè Michel Bertrand t ap di ke gen yon tan k ap rive kote w ap chèche moun ki pral fè jan de krim sa w ap tande gangstè yo ap fè ann Ayiti a, ou p ap ka jwenn li, paske moun sa yo ap konnen ke yo p ap ka fè zak sa yo ankò. Èske w kwè sa? a 100 pou 100, se poutèt sa nou tout met men nan pat kasav la, n ap batay paske nou konnen ke ap gon chanjman. Èske w gen enpresyon ke Ayisyen pa aprann lè yon zak te konn fèt, moun ki te konn fè l yo peye yon gwo konsekans pou li, epi yon lòt gwoup vini apre, yo fè menm bagay la? E youn nan bagay ki vin gen, nou bezwen òm, nou bezwen moun ki la, ki pou fè moun yo aplike lwa yo. Paske lwa yo la, pwoblèm nou, nou manke zòm, nou manke moun ki konpetan, ki pa nan ap pran kòb anba tab, epi pou kapab jije kèlkeswa moun nan, paske jistis pa sipoze gen jistis ni pou moun anba, ni pou moun anwo. Tout moun nèt sipoze jwenn jistis. Se pa yon rezon ke moun Site Solèy, depi l fè yon bagay, li viktim, epi depi se gwo chabrak ki fè yon bagay, epi tout moun sa yo nèt, yo pa al nan prizon. Tout moun sipoze al nan prizon, tout moun sipoze jije. Sou Duvalier te gen kò VSN, milisyen yo, èske w ka konpare yo avèk moun sa yo ki la kounye a, k ap mache simaye laterè deyò a? Bon, mwen pa ka fè yon konparezon paske milisyen yo, m pa twò konn istwa de milisyen yo. Yo pa twò jenerasyon mwen. Men mwen menm mwen viv sa m ap viv la la, m ka di, m ap gade bagay Bagdad, sa k ap pase ann Irak, e moun sa yo sanble ansanm avèk moun sa paske pa gen moun ki epanye, kèlkeswa moun nan yo kidnape l. Èske w sonje sa k te rive milisyen yo, si w te la, lè Jean Claude te ale? Non, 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 m potko la. M te la wi, men m pa t gen twò gwo lespri. Alò, sa k fè m te poze w kesyon, se pou konnen lè gwoup k ap fè sa y ap fè la jodi a, lè yo pa gen sipò pou kontinye fè li, sa w panse k ka rive? Bon, mwen menm, mwen viv 2004 e sou epòk ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide, li te konsa, aprè l te disparèt lè yo te vin lanse zewo tolerans. Depi moun k ap dirije a mete kanson l nan tay li, nòmalman ap gen yon chanjman. Se tolerans ki koz ke sa rive la. Mwayen an se zewo tolerans. E ki enterè ou panse gouvènman an ta gen nan vyolans sa k ap fèt la a? Imedyatman y ap prepare eleksyon, se eleksyon y ap prepare la. Pa gen lòt bagay non ke vyolans lan. Vyolans lan se eleksyon l ap prepare la. Ou panse eleksyon ka fèt nan vyolans? Ebyen, li gentan fè CEP zobop li, li gentan fè tout bagay li nèt, se ke l ap prepare eleksyon. Èske ou pa panse ke moun ap pè pou y al vote nan yon vyolans konsa? A men se rezon sa yo mete tout panik sa pou pèp pa al vote pou yo bon yon eleksyon chanprèl. Y ap tou deklare kiyès ki genyen. Y ap tou deklare nòmalman, 5 moun vote yo prezidan, 2 moun vote yo prezidan. Ok, Zoup Pen Zoup, Lavwadlamerik kontan pale avè w. Mwen kontan pale ansanm avèk tout, avèk Lavwadlamerik, mwen kontan Toussaint epi batay Kyèl 104. Zoup Pen Zoup, vrè non li se Jean Wilkens Jean Pierre, se yon atis k ap evolye nan milye ayisyen yo depi 1999. Se te emisyon kreyòl Lavwadlamerik pou jodi a. Mwen menm, se Serge François Michel k ap di w mèsi pou atansyon w. Direct from Washington, the Voice of America, VOA.